konn sa k ap fèt, ou sou paj pa w la ki se Jeff Denis 56. Jodi a nou pote pou ou Blaze One. Nou konnen depi n ap pale de mouvman hip hop kreyòl, nou konnen n ap toujou pale de Blaze One ki se yon ikon nan hip hop kreyòl la. Sè dènye tan, Blaze One fè anpil hit kote n ap tande Lèt 1000 Konsyans epi n ap tande Kraze Peyi. Donk jounen jodi nouvote kote nou wè nan mouvman Blaze One vin modènize, kounye a Blaze One se Blaze One bling bling. Gen anpil moun ki di, èske chanjman Blaze One nan se pa paske li fè yon kolaborasyon avèk Haitian Fresh. Donk nou ka wè nan foto n ap gade a, kote Blaze One ki avèk yon bling bling nan kou l ki vann apiprè de 70 000 dola ameriken. Gen anpil moun ki di kote Blaze One jwenn kòb sa. Jan nou te di la nan dezyèm videyo a, kote nou wè Blaze One avèk yon lòt chèn ankò ki vann 45 000 dola ameriken nan kou l, epi se yon twoup chèn li ye. Epi lòt ti piti a ki vann 35 000 dola ameriken. Gen anpil moun ki di èske Blaze One vin update? E mwen menm, m ap fè anpil tripotay, n ap gade nan videyo Blaze One nan, sè dènye tan nou wè Blaze One k ap woule yon bèl machin wouj. Epi gade la nan chèn yo, menm koulè Blaze One tou vin ban m yon ti koulè pèch. Donk pa bliye ou menm ki ta renmen konnen plis, branche sou chanèl la ki se Jeff Denis 50, Jeff Denis 56 pou ka genyen plis enfòmasyon de Blaze One. Paske Blaze One vrèman ap fè pale anpil sou bagay. Pa bliye abòne, subscribe, epi like, epi kite yon mesaj pou ankouraje travay k ap fèt.